Gon bagay nan lavi nou reyalize se ke tout moun pè. Sezon, sitou pou sezon ke n ap viv la. Tout moun gon enkyetid nan yo menm. Tout moun gon krent. Tout moun gon bagay k ap teworize yo la. Gen yon bagay k ap rann moun enkyete nan vi sa a, kote tout moun pè. Lapè vin ap mete grif li, espesyalman nan peyi nou. Lapè, kote lapè ap domine. Tout kote ou pase, tout moun pè bandi, tout moun pè zam, tout moun pè teworis k ap teworize moun, tout moun pè maladi, tout moun pè, tout moun gon bagay k ap teworize lavi yo. Kisa yo di lapè ye? Lapè se yon santiman dangwas ke ki epwouve an prezans oubyen pa yon panse kèlkonk de yon danje ki reyèl oubyen ki sipoze. Bagay la gen dwa reyèl oubyen l sipoze reyèl, men li gen yon kyetid ladan l ki fè w pè. Ban m di w, lapè pa lòt bagay. Se yon zam ke ènmi an itilize pou l kapab akable w oubyen pou l kapab ralanti w nan vi ke w ap mennen, nan vi kretyèn ou, trè pwobableman. Frè m ak sè m nan Leseyè, Labib pa ansenye pou nou pè. Labib ansenye nou sèlman la crainte de Dieu. Krentif pou Bondye, se sa Labib vle pou mwen m avè w. Men lòt pè a, paske gen de tip de pè. Gen la crainte de Letènèl, se sa Labib pwopoze nou, e la peur des hommes oubyen lapè yon bagay kèlkonk. Men Labib pa dakò pou mwen m avè w pou nou pè lèzòm, pou nou pè nan lavi, pou nou pè bagay k ap pase otou de nou menm, pou nou gen yon enkyetid, angwase, pou nou pè, ann di prèske tout bagay. Bib la pa dakò pou nou pè. Kisa lapè fè pou ou lè ke ou domine avèk lapè? M ap di w 3 bagay rapid jiska 4 bagay ke lapè fè pou ou lè mwen m avè w nou pè. Premye bagay lapè fè pou ou, lapè paralize w. Ou ka remake depi w pè, ou paralize otomatikman. Ou vin santi jarèt ou fèb, ou vin santi w wik, w ap swik, w ap sote. E dezyèm bagay li entwodui nan lavi w tou, ki vrèman fatal, lapè nouri le doute. Depi w pè, otomatikman, dout ap renye nan lavi w. E sesi, le contraire de la foi, c'est le doute. Depi w ap doute, ou pa nan volonte Bondye ankò. E twazyèm bagay lapè fè pou ou, lapè tiye les projets de Dieu dans votre vie. Pafwa Bondye gen gran pwojè l vle fè avè w, ou tèlman pè ou pa vle afwonte l. Bagay Bondye gen bagay li vle travèse avè w, gen bagay kote l vle mennen w, lapè sèlman tiye pwojè Bondye nan lavi w. E katriyèm bagay ki fatalman ke lapè fè pou ou, lè w pè anpil, li pwodui dè maladi fizik. Pa egzanp, youn nan bagay lapè fè w, strès fè w, li fè w gen batman kè. Lapè sa l fè w ankò, li kapab fè w sik ou moute, tansyon w moute, li kreye yon pakèt bann pwoblèm an jeneral. Labib pa pwopoze pou nou pè. Labib pa dakò pou mwen m avè w pou n ap mennen yon vi denkyetid tout jounen, yon vi de pè tout jounen, yon vi pou n ap angwase pou tout jounen. Ka lapawòl de Dye nou di nan 2 Timote chapitre premye le vèsè 7, Car ce n'est pas un esprit de timidité que Dieu nous a donné, mais un esprit de force, d'amour et de sagesse. Labib pa ban nou espri de timidite, non. Labib pa ban nou espri de krent pou n ap mache, pou n ap tranble, non. Okontrè, li di, car ce n'est pas un esprit de timidité que Dieu nous a donné, mais un esprit de force, d'amour et de sagesse. Labib klè. E lè l ale pli lwen nan Ezayi chapitre 41 le vèsè 10, li di nou, Ne crains rien, pa pè anyen, ne crains rien, car je suis avec vous. Ne promène pas des regards inquiets, car je suis ton Dieu. Je te fortifie, je viens à ton secours, je te soutiens de ma droite triomphante. Se sa garanti Bondye ban nou. Li pa ban nou pou n ap mache tèt anba, pou n ap pè. Men li di nou, ne crains rien. Nou kapab wè yon ti fraz nan Labib ki ase enteresan ki nome prèske patou. Li di nou, n'ayez pas peur, car je suis avec toi. N'ayez pas peur. Ènmi an vle pou pè. Ènmi an vle pou toujou ap viv nan angwas, pou toujou ap viv nan yon enkyetid pèmanan. Poukisa? Paske se mwayen ke li kapab teworize lavi w. Se mwayen sa a li kapab gen kontwòl lavi w. Lè w pè, li gen kontwòl lavi w. Men, lè w itilize lafwa nan Bondye, Enmi an pa gen twòp otorite sou lavi w. Enmi an vle pou pè pou l kapab gen full otorite sou lavi w. Nan Jan chapitre 14 le vèsè 27, kote Jezikri ap di nou mwen menm avè w, li di nou, Je vous laisse la paix. Olye w pè, itilize lapè pito. Je vous laisse la paix. Je vous donne ma paix. Je ne vous la donne pas comme le monde la donne. Que votre cœur ne se trouble point et ne s'alarme point. Frè m ak sè m nan le Seyè, Bib la egzòte nou, nou pa bezwen kite kè nou aflije, atwouble. Nou pa kite kè nou toumante nan monn difisil sa a. Otou de nou menm, kote tout bagay nou prèske wè se kawo k ap renye, Bib la di nou, li egzòte nou pou nou pa pè. N'ayez pas peur. Pou pa pè, kounye a la, ou ta poze m kesyon, Frè Casimir, monchè, m santi m twouble. M santi mwen antrave, m santi m gen yon pè pèmanan, m pè yon ensekirite ki total lakay mwen. Tout otou de mwen menm se moun y ap tire tout jounen. Mwen pè. Kisa m ka fè pou m kapab simonte pè sa a ke m genyen pèmanan? Enben, frè m ak sè m nan Leseyè, n ap ba w kèlke konsèy pratik ke w kapab fè pou simonte lapè. Yon kle fondamantal pou w kapab simonte lapè, ou bezwen gen konfyans ou totalman e antyèman nan Bondye. Se konfyans ou nan Bondye k ap ede w simonte lapè ke w genyen an. Pou lapè la kapab diminye nan lavi w, pou l kapab terase nan lavi w, ou bezwen mete konfyans ou nan Bondye. E, d'autre part, non sèlman mete konfyans ou nan Bondye pou kapab wetire oubyen chase lapè sa a nan lavi w, dezyèm bagay n ap pwopoze w, pa alimante lapè. Bèl kesyon. Pa alimante lapè nan lavi w. Paske lapè a, gen dèzespri ki patwone l. Gen dèzespri ki bakòp lapè nan lavi yon moun. Lè w se yon moun ou pè toutan, gen dèzespri ki kanpe dèyè lapè ke w genyen an pou teworize w, pou rann lavi w difisil, pou rann lavi w menm enposib sou latè. Men, pa ki mwayen ke w kapab alimante lapè ke w genyen an? Premye bagay ke w kapab alimante lapè se depan de kisa w ap tande. Trè enpòtan a soulinye. Depan de kisa w ap tande. Car la parole est claire, la foi vient de ce qu'on entend et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. Si chita ou chita w ap tande vye nouvèl sèlman, nouvèl ki pou terase w sèlman, move nouvèl, ou chita depi maten, depi w fè 4 è di maten pou w leve, se sèlman vye nouvèl sèlman w ap tande nan zòrèy ou. Yo tire 10 moun, 20 moun, gen 3 moun ki blese, gen machin ki fè aksidan, gen sesi, gen sela. Otomatikman, tout bagay sa yo ke w ap tande ojoulejou, chak jou dans votre vie, w ap alimante lapè sa ke w gen deja. Pandan w ap tande vye nouvèl, vye koze, moun yo touye, sa maladi ap fè ravaj, tout vye nouvèl atravè lemond, lè w ap tande tout vye nouvèl sa yo, li alimante lapè nan lavi w. Li bay lapè bakòp, li bay lapè fòs nan lavi w. M ap pwopoze w sa, frè m ak sè m nan Leseyè. Olye w kite lapè domine w, kite lafwa domine w pito. Olye w kite vye nouvèl ap domine w, kite bòn nouvèl domine w. Nou gen yon bòn nouvèl pou ou. Vrèman bòn nouvèl ki kapab domine lavi w, fè kò w byen, ogmante lafwa w, fè w simonte lapè. Ou bezwen mete konfyans ou premyèman nan Bondye, e sesi ou bezwen aplike la parole de Dieu dans votre vie. Pa egzanp, lè lapè ta vle domine lavi w, ou gen pou di, Dieu est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je crainte? Dieu est le soutien de ma vie, de qui aurais-je peur? M pa gen anyen pou m krent, m pa gen anyen pou m pè, paske m gen yon gwo Bondye k ap mache avè m. Lè lapè ta vle domine lavi w, lè ke ou ta vle angwase, ou di nan le psaume 56 le verset 12, Je me confie en Dieu, je ne crains rien que peuvent me faire des hommes. Lè ou ta vle terase, lè enmi an ta vle menase w pou rann ou lavi w pi difisil sou latè, ou gen pou di, Ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose faites connaître vos besoins à Dieu par des prières, par des supplications et avec des actions de grâce. Lè sa, lè w ap ogmante fwa w chak jou nan lapriyè, Avec la parole, la méditation de la parole de Dieu, fwa w ap ogmante, lapè a ap desann. Mwen pral di w, se yon balans ke li ye. Lè w ap alimante lavi w avèk vye nouvèl sèlman, vye pawòl moun ap pale, otomatikman lapè ap ogmante nan lavi w. W ap vin pi pè, w ap vin pi angwase, w ap vin pi twouble chak jou. Men lè kontrèman, ou pa tande vye pawòl, w ap tande la parole de Dieu. W ap di, ne promène pas des regards inquiets, ne crains rien, car je suis avec toi. Ou konnen Bondye avè w. W ap konprann, otomatikman lafwa w ap ogmante, lapè ap diminye nan lavi w. Vrèman moun ki bay lapè se Jezikri. Car je vous donne la paix, je vous laisse la paix, je ne vous la donne pas comme le monde la donne. Jan monn nan bay pè pa l la, se pa konsa Bondye bay pè pa l la. Bondye bay bon pè a. Se sa fè n ap pwopoze w, ou menm frè m ak sè m nan Lesenyè ki poko bay Jezikri lavi w, ki santi w angwase, ou santi ke w gen yon pè, ou santi w gen yon enkyetid nan nanm ou, ou bezwen bay Jezikri lavi w, se li menm ki le prince de la paix. Dyab la se le prince de la peur, Jezikri se le prince de la paix. Moun ki kapab ba w lapè, ki kapab fè w viv avèk konfyans, viv san kè sote nan vi sa a, nan mond sa a, nan mond twoublan sa a, se Jezikri e Jezikri sèl. Si w poko bay Jezikri lavi w, n ap pwopoze w sa jodi an. Asepte Jezikri se menm jan avèk ABC. Premyèman, ou bezwen admèt ke w se yon pechè. Ka Pawòl la di tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. B, believe, kwè, sèlman moun ki kapab ba w le salut, se sèlman Jezikri, Jezikri sèl. C, ou bezwen konfese ak bouch ou ke Jezikri est le Seigneur. Si w poko bay Jezikri lavi w, ann nou priye ansanm. Seyè, nou remèsye w pou pawòl ou. Pawòl ou ansenye nou, o Dye, sèl sa ki kapab delivre nou de la peur, se ta prezans reyèl e iminan dan notre vi. Seyè, ede nou pou nou gen plis konfyans nan ou, pou nou retire je nou sou bagay k ap pase nan monn sa a, men ede nou pou nou fikse rega nou sou Jezikri e Jezikri sèl. Fè nou gras sa a, bon Pè. Akonpanye nou, pwoteje nou, prezève nou du malen, ranpli nou avèk benediksyon, ranpli nou avèk sajès ou. Pa kite nou tousèl, Pè. Nou pa priye w an kalite moun ki bon, ni moun ki jis, ni moun ki gen merit. Men se o non de Jezikri ke nou te priye w, ki vi ki rèy o syèk de syèk. Amèn. Non pa nou se Casimir Dunel, ou t ap tande emisyon pa w ki antre lakay ou, Fishers of Men. Ke Bondye beni w, ke Bondye fòtifye w. Ou menm ki pè, konnen ke mete konfyans ou nan Jezi, l ap delivre w de espri sa k ap domine lavi w. Ke Bondye beni w, ke Bondye fòtifye w.